Vwazen, byè sa yon ti jan tyèd. Goumen l konsa nèt! Ou genlè wè m marye? Mwen marye. Si m pa menm jan ansanm avè w. Mwen ansanm avè w, se te yon erè m te fè wi. A non jou la, akoz de ou ki fè m toujou selibatè. Paske m te toujou renmen w. Ou pa t janm vle bagay serye. E Steve, kou nan avèk Steve ou te fè bagay serye. Ou konnen panse si m te tout Steve, tout kaka chat yo la. M met tout kaka chat deyò la, Steve p ap tou kite w. Cheri, pase non mama. Cheri. Cheri. Wi cheri. Oh mon amour, ou fè m sezi wi. Poukisa cheri? Ou rele m twò fò. Ah cheri. M panse se yon bagay wi. Ey, kot tape? Tape! Kot tape? Ah m pa wè tape. Li genlè nan chanm nan, ou pa wè l oubyen l nan banyo an? Ah misye nan douch la. Tape! Ah misye genlè ap kaka tou. Yo, kot sa fè la? Nan douch la li ye menm. Men nan douch la, nèg la poko konn kote a nan douch la pou li ye. Chat menm. Se pa yon nèg ki tèlman renmen benyen non. E nan solèy deyò menm. Ey, bay. M sezi. Yo, m sezi, ala ti Chili fè frèt. Jan w wè Chili fè frèt la baz, lè l fè solèy baz, lè l fè chalè, e kòm se yon raso yo lage sou po. Bla! Cheri, kisa w ap fè pou mesye yo? M pa konnen, bannann, w ap manje bannann menm? An, gen bannann, gen spageti, m pa konnen ojis kisa mesye yo ap manje. Cheri, na, ou mèt kite, na, sa w ban m m ap pran, menm lè m pa tèlman renmen pen an, men sa w ban m ap pran l paske. Baz, n ap fè te pou ou pito. Cheri, na, m ap fè te pou nèg yo, ou mèt fini sa w ap fè a. An, ebyen ok. Steve, m ap ba w manti, m bay. Ou wè madanm mwen jèn menn. E li sa menm ap panse konsa m kite l menn, yon jèn moun li ye menn. Ou pa egare m gentan kou di w monchè fò w konprann ou jèn moun men n ap toujou bezwen m bò kote l ou konprann. Baz, si fanm nan te renmen w kolòn, ou wè si fanm nan te renmen w, ou te kite fanm nan pou mil an dèyè, si fanm nan nou te vle pou nou te pou te vle pou relasyon sa kontinye baz, l ap kontinye kolòn. Men gon bagay yo di w men lè fanm nan fè yon bagay si w pa renmen l pa renmen w. M toujou tande yo di sa wi, si w wè yon fanm twonpe w e pa renmen l pa renmen w Steve. Ou konn sa m di w la menn. E moun nan jèn. Men kisa sa fè tou menn? Misye fè m ri. Misye fè m ri. Men sa fè. Sa te ye la li menm? Oh! Steve, sa ki la m te nan douch wi menn. M te nan douch la papa. Fò m leve la m pa jwenn nou mesye. Bon, e pa wonfle w t ap wonfle la menn. La fò zo bwose dan la wi. Wè, zo bwose dan. Wè lè m di w misye pa konn benyen an. E pa zo benyen w konn tande? Ey, Steve. Mesye, se yon chwa li ye. Dayè gen dwa chwazi pa konn benyen. Ey, Steve, depi lè m vin la, m poko chanje rad non. Rad chili ak sou mwen pi rèd. Men m fè yon ti chanje papa. Gen anpil bagay, gen anpil bagay m te gen lakay mwen ki m retire yo. Premyèman, yon nèg ou pa sipoze twò twò zuzu. Ou konprann jan m di w la wi? Pa konplekse. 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 Tankou yon nèg pa gen afè e ti blòdè, fè bouda kwochi bagay, pa gen bagay sa baz. Yon nèg met grenn nan mouda w pou travay. Men sa m vin fè la pou m Baz, met may nan, met may pou travay pou w ka posede sa w vle. Sinon, gon bagay, gon jan chilyen yo di, sinon, estás cagao. Ah, jodi a, kaka baz ou ka tonbe nan kaka. Ou kaka. Kaka plat baz. Paske isit baz. Sa di isit chaje bayakou. Ou gen tonton isit? M pa gon chen non. Ou gen kouzen isit? M pa gen anyen isit la non. Kiyès ou gen isit? M pa gen moun non. E mwen menm? Oh, Steve. M pa moun? M ap fout misye deyò. Ah, non, non, ey, ey, non. M ap fout misye deyò lakay la. Non, sa yon kesyon pyèj. Ey, m ap fout ou la, m ap fout ou deyò. M ap fout ou deyò. E sèl ou nou gen la. Imajine w si m pa t al deyò nan èpòt la, si m pa t al deyò. Non, m mande, m panse w mande nou, èske m gon moun? Tankou mwen, e pa ou menm m panse w retire tèt ou. Ah monchè. M pa moun. Anpil respè pou ou monchè. Yeah mesye, konsa bagay la ye mesye. Antouka mesye, m t achte 2, m t achte 2 sim nan, m ap ba w youn. M ap bay tape youn paske isit depi w depi w ap fonksyone fòk ou fòk gen nimewo peyi a nimewo peyi a pou fonksyone bagay sa yo pou ka fè entènèt. Wi si moun nan si moun nan ap rele w jwenn yon ti travay vre moun ap rele w telefòn isit la li pap sèvi vre. Epi tou ou menm tou papa jan w ap plenyen pou madanm ou la papa wap ou ka rele madanm ou baz. Nenpòt tan menn. Wap annik ban mwen la m foure l, m al rele madanm mwen. Bagay m pap baw manti, elit nan tèt mwen la menn. Sitou l jèn wè m tap pale avèw de sa. Tay nan sòs. M pa Yo, mwen pou di w sa m pran menn. Yo, wè isit baz. M fè, m fè e prèske 6 mwa baz san fanm. Plis ke 6 mwa. San madanm mwen baz. Ah m pa kwè map fè tout sa baz. E wè lè m resi kwaze, wè lè m resi kwaze madanm mwen baz. Lè m resi kwaze fanm sa baz. Se tout, se tout yon solisyon baz. Tout bagay marye baz. E yo wè fanm sa, fanm sa chanje lavi. E ou pa bezwen di m, e nan jou rankontre avè l la, ou te konsa. Nan demen maten e konsa w ye. Wi, ti solèy sèlman. Li bwè li bwè tout dlo nan tèt ou. Wè fanm sa, m ap bay vi m pou li baz. Kèlkeswa kote l voye m, kèlkeswa sa l di m fè, m ap fè l pou li. Paske fanm sa baz, fanm sa inik baz. E kòmsi fanm sa pa t janm te gen yon nèg nan vi l, se mwen, se sèl mwen l te gen nan vi l. Bon, m pa janm poze l kesyon sou sa tou. Yon jou mwen poze manzè kesyon sou sa, si l te. Sa pa enterese m tou baz. Non, wè, gon moun ki di w pa mande fanm ki laj li. Non, ou pa mande fanm nan ki laj li. Pou mwen, fanm sa, fanm sa pa t janm te gen yon nèg, pa t janm te gen yon nèg nan vi l ki te konn ap, ki te konn ap ba l bon pawòl, ki te konn ap. Oh mesye Ah fanm tonnè krazem se yon bagay pou respekte fanm gade eta ti jèn nan men. Pou mwen, pask pou mwen premye nèg fanm sa te genyen yon gwo bourik, yon gwo mal, yon gwo mal baz, fanm sa pat gen, fanm sa pat gen moun nan vi l. Gad fèy bèk misye menn kap palem mal menn kap di ex manzè son gwo bourik humm gad fèy bèk misye menn misye pa wè li menm ki sanble yon gwo chwal non. Se ooh. Oh, kisa sa? Alo. Alo, cheri kòman w ye? M anfòm wi bou, e ou menm kòman w ye? M anfòm wi. Sa e nimewo m wi, sa e nimewo w apèl etranje? Wi m wè sa wi bebe, m sezi wi. Wi e ou wè e pa sou menm telefòn e sou menm nimewo m te rele w pou m te di w m rive a e pa sou menm nimewo a, m chanje nimewo kounya m gen nimewo chili a, anrejistre nimewo sa cheri. Men pa ba moun li non choupit. Pa ba moun li, pou moun, ou konprann sa m di w la, ou konn kijan lèzòm ye, m pa vle moun konn nimewo m, sèl ou, avèk kèk zanmi m ap voye l ba ou. Depi m pa di w ba yon moun nimewo m, pa ba li ok cheri. Ah ok bebe, aprè sa kòman w ye? M anfòm cheri, ou menm? M anfòm, m anfòm, m sonje w wi, ou manke m. Cheri ou pa ka sonje m plis ke jan m sonje w bebe, ou pa kapab, sa pa ka rive bou. Ok, ou manje bebe? Wi, wi m fè sa wi cheri. M ta anvi wè peyi sa bebe. M tap kontan, wè jou sa m pa tap dòmi. Ah bèl peyi wi m pap baw manti bèl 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 peyi anpil gwo kay wout yo bèl anpil bèl plas ah cheri bon bagay bebe. Ah m kontan sa bebe m kontan sa. Cheri pran tèt ou tande cheri pou m ka pou m ka regle tout bagay paske m pap pran pil tan pou m vin chèche w cheri m pap pran pil tan pou m vin chèche w m te nou te gentan di kon pase kondisyon nou nan 3 mwa map vin chèche w cheri. Mwen renmen w anpil cheri doudou mwen renmen w anpil E m gen konfyans mwen nan ou cheri. Pran tèt ou cheri. Paske m konn sa m sòti m al dèyè. E cheri pou ou m ap travay cheri. M konnen w jèn, m konnen ou jèn, m konnen tout bagay sa yo cheri. E sa fè wè m ap fè respè m pou jiskaske nou rankontre. Ok boo? Ok m ap fè sa. Ok bye boo. Te amo. Gon ti mo ki di an espagnol, te amo. M tande renmen sa vle di. Te amo bebe. Ok bebe, ok bebe. M renmen w tou. Take care. Yo, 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 baz, sak pase menm frè? Sak gen menm, dim non frè. M pral fè w sezi la baz. Yo, ou pa konnen Detaye avè ta fè nan sans a Chili frè? Oh, sa w di m la frè, nèg yo al Chili? Wi, nèg sa yo pati, yo pa di moun sa non frè. Yo, depi sou figi nèg sa yo, m te gentan wè e trèt yo ye. Sitou pou ta fè nan sans sa, san m pa avè misye menm non frè. Oh, yo frè, baz, m pap ba w manti, wè Detaye a, m ap fè l peye sa kanmenm wi frè. Ebyen bòs frè, sa n ap fè menm? Antouka, men m al nan Detaye frè, m ap vini frè. Mwen m poze m la wi. Oh, bonswa madan Detaye. Bonswa, kòman w ye? Trè byen, kote m ta pral anlè a la, m ta pral mande w pou Detaye. Se vre? Wi, depi avè m pa wè Detaye. Sa k pase? M wè l pa vin nan baz menm. Detaye pa di w anyen? Non. Ka gon rezon ki fè l pa di w anyen. Sa k pase? Detaye al Chili wi. Vrèman? Wi. Depi kilè cheri a? Li pral gen yon 3 jou, 3 jou. Oh! Antouka m byen kontan Detaye al Chili li pa di moun sa paske Ayisyen gen kè di twòp. Ou konn peyi a kraze. Ok. Ebyen m pa prete non kraze, m pral pran ti dlo la. Dakò cheri a. Dakò cheri. Ok. A non jou la, akoz de ou ki fè m toujou selibatè. Paske m te toujou renmen w. Ou pa t janm fè bagay serye e Steve, ou nan avèk Steve ou te fè bagay serye. Ou konnen Steve, tout kaka chat yo la. Ou met tout kaka chat yo la, Steve p ap tou kite w. Chéri. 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 M gon bagay pou m pale ansanm avè w wi.